bonswa. Byenvini nan emisyon pa w la ki se Reyalite pa m. Reyalite pa m se yon emisyon ke n met sou pye kote n pral gen anpil moun ki vin pataje eksperyans yo avè nou ki ba sèvi n kòm egzanp demen. Moun k ap prezante emisyon sa li pa lòt ke animatè pa w la ki se Diclo. Ann koute ansanm twazyèm pati emisyon an, ann swiv, n ap tounen. Alo, bonswa Diclo, kòman w ye? Mwen trè byen wi, e ou menm? Mwen anfòm, m ap tou pwofite felisite w pou bèl inisyativ sa a, sa se yon bèl emisyon. Mèsi. Ben, jodi a mwen menm pran lide pou m te ka pataje eksperyans pa m avèk nou. Ok, pa gen pwoblèm, n ap tande w. Bon, te gen yon kèk tan ke m te Ayiti, men mennaj mwen pa t ap viv menm kote avè m. Li te Ozetazini. A chak fwa ke li te konn ap voye kòb pou mwen, mwen te toujou ap fè l egzijans. M te toujou di ke sa l voye a li pa ase. Èske l ap ka reponn ak tout bezwen m? Paske li te di m ke se de djòb li pran, mwen menm se yon moun pran de djòb pou gen lajan. Si m bezwen yon bagay fò w ka voye l pou mwen tousuit. Mwen menm chak lè l te konn ap voye kòb yo, m pa t konn fè ekonomi, se bò kriye, pran plezi ak zanmi, fè wè, prete pa remèt. E, pèmèt mwen, pèmèt mwen poze w kesyon sa a, lè ke w te Ayiti, ou te avèk mennaj ou an, kisa w te konn fè? W t al lekòl, ou t ap travay, kisa w te fè kòm aktivite? Ben, m te lekòl. Se lekòl m te ye. Ok, men se li ki t ap peye lekòl la? Ben wi, li menm ki t ap peye. Ok. Paske m pa t ap travay. Ok, n ap avanse. Te rive yon sèten tan ke m te di l, m deside pou l anfème yon kay ban mwen paske m p ap rete kay fanmi m ankò. Ok. Men lè l te pale, li te di m konsa ke poko ka fè l, m di non, mwen m p ap rete, fò degaje w pou anfème kay la ban mwen paske m p ap rete. Ok. Tout lè sa m ta fè l enjistis, m pa t janm fè sa. Rive yon lè ke li vin regle bagay pou mwen, m al jwenn li. Lè m rive, m wè ke sa m te panse a se pa t sa. Moun nan se redi l te konn ap redi. Pafwa li te konn kite anpe bil pou l te ka voye kòb ban mwen, mwen te an Ayiti. Lè sa mwen menm kisa m ta fè, se tonbe jete m t ap jete, paske pa nan pwogram pran plezi ak zanmi pou ka fè wè. Ok. Ou pa fè wè w gen dyaspora? Wi, yo konnen mennaj mwen aletranje. Depi moun nan bezwen kòb l ap prete, l ap toujou di entèl m bezwen tan prete, ou ka prete m li? M di wi. Pafwa m konn pa genyen, m rele entèl, m di ou konnen m bezwen tèl kòb nan semèn nan la fò w voye l pou mwen. Si m ap byen konprann, e dèfwa tou konn adrese mennaj ou pou zanmi w ki nan nesesite. Ben wi, m konn fè sa. Ok, men sa k fè w te konn fè sa menm? Paske lè yo vin mande m, pafwa m konn gentan gaspiye l, m pa vle yo konnen. M jis di, a, se sou kanè m pral pran l, ban m tèl lè, m ap ba ou li. Poutan, e mennaj mwen m rele m di l voye l pou mwen paske m bezwen l. Ok, m konprann. Men wi, se konsa, lè m rive, mwen sa m te panse a, se te otreman. Pafwa, li konn ap sòti, mwen m konn ap antre. E kounye a, m konn wè soufrans li te konn ap pran an silans yo. Pafwa, lè li te konn pale avè m, m pa t janm met nan tèt mwen ke se sa, m pa t janm ka konprann li. Mwen menm se te lajan, lajan m bezwen kòb fò w peye l, tèl lè rive fò w peye l. Men kounye a m reyalize ke lè yon moun voye yon kòb ba ou, menm ki an Ayiti, ou pa konn kisa moun nan fè pou l voye l pou ou. Pafwa li ka kite yon bil pou l voye l pou ou menm ou pa konprann sa. Gen moun lè yo voye kòb la ba yo, y ap pale moun nan mal, oh entèl sa li voye pou mwen, li te ka voye plis, pou dat entèl lòt bò, e sa l ap pwolonje ban mwen pou sèvis m te konn rann li lè l te Ayiti. Ok. Yo panse bagay la an woz li ye. Yo panse depi moun nan pati, se lavi an woz li ye pou li. E poutan se fo. E, men, men, mwen menm konsèy. Men kounya la, kòman w ap viv Etazini, kòman w wè eksperyans de vi an pa rapò ap travay kounya? Bon, lè w fèk rive, bagay la pa fasil. Li pa fasil, fòk ou travay. Pafwa ou oblije pran 2 djòb pou w ka reponn a bezwen w, pou si w gen yon fanmi ki rele w lè yo gen yon ka pou w ka voye pou. Men si tout fwa ou gen yon konsèy ou t ap pote, se kisa l t ap ye? Bon, m t ap di ke moun yo mete tèt yo an plas, pa nan al fè zanmi wè, paske gen de zanmi yo la sèlman pou eksplwate w, kou ou pa genyen ankò yo p ap wè w. Se ou menm ki konn fon w, se ou menm ki konn tèt ou. Ou pa sipoze kite moun ap gaspiye, ou pa sipoze ap fè wè, paske fè wè pa dire. Ou pa konn kisa moun nan fè, kisa moun nan kite pou li ka voye pou ou. Se te konsèy sa a m t ap ba yo, pa gaspiye lajan, pa fè zanmi wè. Ok, m ap di w mèsi paske w te patisipe, paske w te asepte pataje eksperyans pa w lan avèk nou. Dakò, mèsi Diclo, se te yon plezi pou mwen. M ap di w. Mèsi. Dakò, pase bòn fen jounen. Ou menm tou. Dakò, bye. Bye. Sa a, se te twazyèm pati emisyon pa nou an, ki se Reyalite pa m. N ap tounen trè byento ak yon nouvèl pati. Emisyon Reyalite pa m se reyalite pa w, reyalite pa l ak reyalite pa n. Pa neglije rele nou oubyen ekri nou pou w kapab pran yon randevou pou w pataje reyalite pa w avèk nou. Like ak abòne chanèl la. Epi kòmantè w vrèman enpòtan pou nou, paske reyalite pa w se reyalite nou tout.